beni nou, frè m ak sè m yo. Bonjou, bonswa, entènèt. Kòman nou ye? Kòman nou pase moman nwit nou? Kòman nou te dòmi? Kòman nou leve? Aktyèlman la, mwen nan vil Catanduvas. Mwen nan vil Catanduvas. E pou moun ki pa ko konnen vil sa, mwen jis fè videyo sa pou m kapab montre w vil Catanduvas. Mwen nan vil Catanduvas. Kòman nou ye? M swete ke nou kapab gade byen nan videyo a pou nou kapab wè vil la. Vil la pa yon lèd vil, yon bèl ti vil. Nou kapab alèz. M p ap kouri machin mwen fò pou nou kapab byen wè videyo a. Te m pase bò isit. Avan m te montre nou lòt pati a, men jodi a m ap pase la pou m kapab montre nou pati bò isit. La mwen apèn deplase lakay mwen, m ap desann pou m kapab montre nou vil la. Nòmalman, m pral atake vil Centro a. Nan Centro a m pral atake la. Centro a. Donk m ap montre nou pati vil Catanduvas, kòman l bèl. Aktyèlman m ap vire la pou m kapab montre nou tout pati sa nèt nan Centro a. Sa se pati Catanduvas n ap gade la, se vil la. Mwen vil la, bèl bagay. Pou moun ki pa ko konn Catanduvas, gen moun ki ka tande Catanduvas, pou moun ki deja Brezilyen, yo ka panse se yon ti vil andeyò. Non, li pa andeyò, vil la tèlman bèl, vil la bèl. E li ba moun anvi pou ret nan vil la, mes frères et sœurs. Li nòmal. Wè, vil la w ap ladan la, w ap viv byen. E pa kote w ap tande wòch ap voye anyen. E pa kote w ap tande okenn bal ap tire. Se pa kote moun pral vòlè afè w, non. Wè, sa se otèl la. Nou pase devan otèl la. Wè, la w ap viv byen alèz, trankil, nòmalman. E ou mèt la, ou lage afè w deyò a. Ou pa bezwen pè, li p ap gen anyen. Li p ap gen anyen. Konprann? Ou pa bezwen pè. Nòmalman, vil la trankil. Li trankil. Li pa menm jan a lòt vil yo, kote moun ap kraze, brize. Non, kote moun ap vòlè afè moun, non, vil sa pa konsa. Vil sa se yon vil ki vrèman trankil. Donk, e sa ki fè nou fè ti pati videyo sa pou nou kapab montre w kòman vil la li nòmal. Aktyèlman la, w ap gade, w ap wè la, mwen menm nan centro vil la la, mwen nan centro vil la la. Aktyèlman la se nan centro a m ye la. W ap gade, konprann? M p ap ka montre w tout pati centro a nèt, se kondwi m ap kondwi, m ap montre w yon ti pati senpleman. Men, yon lòt jou ankò mwen kapab montre w rès pati yo. Donk sa nou nan pati centro vil la la, nan centro vil la la ou kapab wè, ou kapab wè, la se nan pati centro a nou ye la. Antouka frè m ak sè m yo, e vil Catanduvas, vil Catanduvas, vil trankil, vil ou kapab viv alèz san pwoblèm. Ou kapab viv alèz san pwoblèm. Wè. Ou kapab viv san pwoblèm. Vil la trankil, li vrèman bèl. Vrèman bèl. Yon lòt fwa m va montre nou plas la ki gen nan vil la. Konprann? Kòman ke lè w la ou kapab viv alèz san pwoblèm, san tèt chaje, san bri, san kont. Aktyèlman la, mwen rive devan bank Caixa. Mwen rive devan bank Caixa. Mes frères et sœurs, se la ke mwen rive. M swete ke le Senyè beni nou, ke le Senyè kondwi nou, ke l gade nou, ke l fòtifye nou. Se la ke mwen rive, mwen pral antre nan bank la la, m gen yon bagay m pral kontwole. Mes frères et sœurs, se la ke nou rive, mwen t ap montre nou ti pati vil Catanduvas nan centro vil la. Donk se la ke nou rive, ou kapab gade avèk mwen, ou kapab wè. Li vrèman bèl, li vrèman bèl. E yon lòt fwa, yon lòt fwa mwen va montre nou plis toujou pou nou kapab wè kòman vil la li nòmal. E m gen pou m fè yon lòt videyo byento pou m kapab montre nou pati plas la sou vil la. Pati plas la nan vil la. Bon, gade m kapab montre nou pati plas la. Tout moun ki ta gen dout de Catanduvas, ou kwè l bèl, ou kwè l pa bèl, jodi a nou montre w li. Se yon bèl vil, se yon bèl ti bagay ou kapab rete, ou kapab viv byen, san pwoblèm, san pwoblèm, san pwoblèm, san difikilte. Ou kapab viv byen. Donk, nou fè pati videyo sa pou nou kapab montre w, si w te gen dout de vil la, ou pa t poko konnen l, e ou menm ki te deja konnen l tou, m swete ke ou kontinye e ba videyo sa yon like, abòne avèk nou nòmalman, epi kite yon kòmantè pou nou, e tout sa ke ou pa konprann, nan videyo a, ou gen dwa ap di m pa konprann sa, oubyen tout sa w ta renmen konprann ou ka di, m ta renmen konprann tèl bagay. Donk, si w ta renmen konnen yon lòt pati nan Katanduvas la, ou kapab kite yon kòmantè anba kòmantè a, nou kapab fè yon videyo pou ou, pou la glwa de Dye, pou nou kapab montre w li. Que le Seigneur vous bénisse. Se te frè w, zanmi w Yonel ki t ap fè videyo sa pou ou, pou la glwa de Dye. M swete ke le Senyè beni w. Pase yon bòn fen dapremidi dan le Senyè.